dam nan. Vòlè yo ye. Eksplike nou pakou la de. Anba ponp sou ray la, anfas bò lamarin nan. Yo pran moun nan, yo kouri. Kounye a la men machin nan la, lapolis tire nan mouda l, w ap konstate la, w ap wè tout tout bal la nan mouda machin nan la. Lè yo tire nan mouda l, li moute pa Valmont. Li kite Valmont, li refize Valmont, wout Makako a, li plonje Senwòk. Nou plonje dèyè, lè li rive jwenn yon ti piti, li di piti la moute m kote m desann nan galèt la. Li desann nan galèt la, kounye a yo vin sène l la, Eric Jean Baptiste ki t al tann li anba la. Vòlè yo ye. Men nou remake prezans Eric Jean Baptiste, sa prezans li vle di? Pitit li, pitit vòlè a, pitit vòlè a li ye. Pitit vòlè a. Donk se pitit misye ki t ap tante fè kidnaping. Wi, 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 wi. Van vante, tout moun wè bouda poul la. Medam, matmwazèl e mesye, gen yon gwo aksyon popilasyon Kafou a sot mennen la, tout moun met 2 men nan tèt puiske pèsòn pa ta kwè se ta moun sa yo k ta enplike nan zak kidnapin. Ebyen, aprè yon machin sèvis de leta te tante kidnape yon moun, ebyen, popilasyon an, pou byen di chofè moto yo lage 2 gidon nan dèyè machin sa jiskaske yo kwaze ansanm avèk lapolis, lapolis tire sou machin nan, donk nou pral wè videyo a kote twou bal lapolis tap tire dèyè machin sa, donk jiskaske yo arive stope machin nan, ebyen kiyès ki vin parèt, ebyen se yon ansyen kandida a la prezidans Eric Jean Baptiste, daprè tout enfòmasyon se pitit li ki te andedan machin sa ki tap fè kidnapin nan, chofè moto yo lage 2 gidon pou jiskaske yo arive stope machin nan la. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan, ebyen lapolis nan komin Vèrèt arive mete men sou 2 mesye dam sa yo nap gade la, daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou se ke yo kite Vilaj de Dye, yo al ateri andedan komin Vèrèt pou al monte twoup gang pa yo. Enfòmasyon ki trè trè enpòtan ebyen moun Tomazo aprè ke yo te fin etèn souf Ti Max ki se bra dwat Lanmò 100 jou, ebyen zam yo te pran nan men l lan, galil yo te pran an, ebyen yo chwazi remèt li bay lapolis nan komin Tomazo, aprè ke jij depè nan komin nan te fè anpil patwouy, anpil kout tèt pou te arive pran zam nan, men popilasyon Twou Kayiman an te chwazi remèt komisarya nan komin Tomazo zam sa. Lòt enfòmasyon ki trè enpòtan ankò se ke Prezidan Jovenel Moïse souke peyi a. Sèt fwa si, Jovenel montre ke l pa nan rans e se si li kanpe rèd kou ke makak l ap goumen ansanm avèk mesye yo. Puiske l di jamè, jamè dan listwa, ebyen dosye tranzisyon an, sa n'existe pas. Dosye kontra l fin koupe yo, yo ta panse. Yo ap menm retounen avè yo pou vin siyen yo, pou foure peyi a nan twou labou kote l sot pran l lan, sa yo p ap egziste. Medam, matmwazèl e mesye, zen yo anpil, rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, rele tout moun bò lakay ou, vin chita pou w tande sa ki nesesè, ki sa k ap pase nan peyi Dayiti, puiske gon van k vante, anpil moun wè bouda poul la. Chita konfòtableman paske Fouco zanmi enfo pa w pral ba w tripotay la nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map di w mèsi. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w chwazi rete konekte ansanm avè nou sa fè nou plezi anpil. Donk lè w pataje videyo a, lè w like, lè w kòmante, waw sa fè kè m kontan wi. Sa fè m toujou bouske tout kote, pwonmennen nan tout ti tou pou m ranmase enfòmasyon pote pou ou sa k p ap kase kè w, men sa k ap ede w konprann sitiyasyon peyi Dayiti e pou konnen ki kote ou dwe ale e kisa w dwe fè tout bon vre fas avèk sitiyasyon sa a. M renmen w anpil e m ap toujou gade menm lanmou an pou ou, se zanmi w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, zen an pwès e tout moun met 2 men nan tèt, anpil ti malere gen tan kenbe kawotchou yo nan men, se ke yo pral boule machin sa a tout moun ki ladan, si ke lapolis ansanm avèk Eric Jean Baptiste pa deside desann vit la pou yo wè kidnapè sa yo. Ebyen moun nan nan machin nan daprè enfòmasyon ke chofè moto yo bay, m pral fè w tande chofè moto yo talè konsa, men yo deklare tou si se te mwen menm, si se te yo menm pòv malere ki te fè kidnapin sa, franchman yo pa t ap vivan ankò. Ebyen, fòk popilasyon an wè yo e fòk popilasyon an konprann tout bon vre kiyès k ap fè kidnapin sa. Bagay sa fè m met 2 men nan tèt mwen sezi, puiske pèsonn pa ta kapab panse ke pitit on gran konsa ta nan yon ta, nou byen di, ta enplike nan zak kidnapin k ap fèt nan peyi a, oubyen pou nou te kapab di l, èske Eric Jean Baptiste, yon kandida a la prezidans, yon kandida, yon moun ki aple ki kapab vin dirije peyi a demen maten, ta kapab enplike nan yon zak konsa? Jan nou kapab ap gade videyo a la, se ke Eric Jean Baptiste li menm li deja sou plas, gen lapolis e moun yo vrèman sou tansyon, yo di yo ap boule machin nan avèk tout kidnapè sa yo ki andedan machin nan, puiske popilasyon pa kap sibi konsa, puiske yo menm fòk pitit yo al lekòl, yo pa kapab, yo ap bloke peyi sou yo, yo pa ka jwenn manje, yo pa ka fonksyone, yo pa ka al travay, yo ale pi lwen pou yo fè konnen se toujou chofè moto yo ap akize nan moun k ap mouri nan zak kidnapin k ap fèt maten midi swa. Men jounen jodi a, yo kenbe yo nan la men dan le sak, van vante tout moun wè tou bouda poul la. Ann swiv kòman sa t ap pase medam, matmwazèl e mesye, e tande byen deklarasyon chofè moto yo. Men jis avan nou fè w tande, n ap remèsye Univers Info TV ki chwazi pataje enfòmasyon sa ansanm avè nou. N ap di w kenbe la e n voye gwo kout chapo sa pou w. Medam, matmwazèl e mesye, ann swiv deklarasyon popilasyon an ki t ap kouri dèyè machin sa aprè li te fin fè kidnapin nan. Vòlè yo ye! Vòlè yo ye! Parcours la de Anba ponp sou ray la, anfas bò lamarin nan. Yo pran moun nan, yo kouri. Kounye a la men machin nan la, lapolis tire nan mouda l, w ap konstate la, w ap wè tout tout bal la nan mouda machin nan la. Lè yo file nan mouda l, li moute pa Valmont. Li kite Valmont, li refize Valmont, wout Makako a, li plonje Senwòk. Nou plonje dèyè, lè li rive jwenn yon ti piti, li di piti la moute kote m desann nan galèt la. Li desann nan galèt la, kounye a yo vin sène l la, Eric Jean Baptiste ki t al tann li anba la. Vòlè yo ye. Men nou remake prezans Eric Jean Baptiste, sa prezans li vle di? Pitit li, pitit vòlè a, pitit vòlè a li ye. Pitit vòlè a. Donk se pitit misye ki t ap tante fè kidnapin. Wi, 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 wi. Men sa k fè kidnapin sa pa t rive fèt akoz nou menm chofè moto yo? Akoz nou menm, yo gentan pran moun nan, men dam nan anndan. Men dam nan anndan. Dam nan anndan. Wi. Se gran tèt yo k ap fè pwofitè. Wi, e Reginald k ap pale la, se gran tèt yo k ap fè pwofitè sou nou. Se pran epi ba nou. Ti malere pa ka konprann, chofè moto. Kidonk se nou menm ki mennen lit la jiska la. Kòman fè machin nan se direksyon sa ke l pran? Si nou soti Kafou Bizoton, nou soti Kafou, kòman fè se Pèleren ke machin nan ateri? Li pa vin Petyonvil, Petyonvil pa pran l. Depi li rive Petyonvil, y ap voye l al vin Tomasen, nan kach kach, lè la l ap sibeye lajan. Pou l ka pran eta la li rete. Pwoblèm li vin nan kach kach, li vin lakay li, konsa fini. Kidnapin ap fèt tout kote. Pitit ou pa ka al lekòl, tout bagay. Ou pa ka al lekòl, ou pa ka al travay. Si te pitit Zoe, si te pitit Zoe, nou t ap gentan tire l. Jodi a men piske pitit Komisarya, nou vle pou yo ba nou. E nou pa janm panse sa. Nou pa janm panse sa. Eric Jean Baptiste, nou te avèk Eric, nou avèk Eric Jean Baptiste. Jodi, jounen jodi a, pou nou se pitit li nan bagay sa. Sa fè wont nan peyi a. Ap pale chofè moto yo mal. Yes, se konsa sitiyasyon an ye nan Kafou pou kounya, anpil moun avèk men nan bouch pou di èske sa yo wè a, èske se vre vre vre, èske se pitit yon moun konsa ki ta enplike nan zak sa yo, nan krim sa yo k ap fèt chak jou andedan peyi a, se ke nou kapab konprann ke jwèt la make san tout bon. Enben popilasyon li menm li toujou kanpe tenn fas, li kanpe li di l p ap tounen sou desizyon l paske yo kouri dèyè yo, e non sèlman sa tou yo te tante pase machin nan sou chofè moto a, nou kapab wè jan chofè moto a blanch ak pousyè, men yo di jounen jodi a, la men dan le sak nou kenbe yo, sa se prèv de youn toujou, e yo p ap lage sa, yo ap kontinye batay pou yo kapab fini avèk dosye kidnapin nan, puiske se moun nou pa ta panse andedan peyi a, se yo menm k ap fè jan de aksyon sa. De tout fason, se ke jwèt la make 100. Antouka! Nou menm nou la, n ap swiv. Popilasyon an pran responsabite w, lapolis pran responsabilite w, puiske ou la pou pwoteje e sèvi lè jan de aksyon sa yo fèt. Lajistis souple! Don mo pou nou puiske nou pa kapab soufri ankò. Si ou pa fè l, si. Si ou pa pale, si nou mete w la pou pale pou nou, si nou mete w la pou pran de desizyon pou nou, ebyen, menm jan l di nan labib, si w pa pale, ebyen, gon moman k ap rive, se wòch yo k ap pale. Ebyen, si lapolis, si lajistis peyi a, si gouvènman an pa ka pran responsabilite l pou ke li sekirize pèp la pou jan de aksyon sa yo pa pase, ebyen gon maten se pèp la li menm k ap deside bay tèt li jistis, se li k ap bay tèt li sekirite, e lè sa p ap gen paspouki, se ke tout moun sa yo ap pase au fil de l'épée. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan se ke lapolis nan komin Vèrèt mete anba kòd Jocelyn Montrevil ki genyen 31 lane ak Elimène Pierre Noël ki genyen 26 an epi yon chofè machin. Selon enfòmasyon ki arive jwenn nou se ke Jocelyn t ap eseye twonpe vijilans yon chofè pou fè li antre andedan Vilaj Dedye pandan semèn pase yo la. Ta sanble nan al kache Vèrèt lapolis mete men sou yo, lajistis nan komin nan tande deklarasyon yo epi libere chofè a ki pa koupab. Lajistis kenbe Jocelyn ak madanm li, selon tout enfòmasyon nou jwenn, Jocelyn ta vin kache nan zòn nan pou a pou l te mete gang li kanpe. Se gras ak popilasyon an ki ede lapolis mare bandi sa pou l pa monte katye jeneral li nan komin nan. Ebyen, sa ki pase ankò se ke nan komin Kwadèboukè, medam, matmwazèl e mesye, apre plizyè kidnapè t ap tante kidnape yon jounalis yè aprè midi, ebyen chans pou jounalis la, wè Bondye, haa, medam, matmwazèl e mesye, avan n soti toujou sonje priye, nou sonje sa ki te pase lè nèg yo t ap kidnape prèt la, men nou konnen prèt la li menm li pa timoun, li fon jan li fè machin nan rete rèd, nèg yo pa ka ni fè avan ni fè an aryè, ebyen sa ki pase, bandi yo fin kidnape jounalis la epi yo ap kouri ansanm avè l, bon chans pou jounalis la, move chans pou kidnapè yo, ebyen sa ki pase, pandan nèg yo wè bakòp polis la k ap fè fouy sou wout la, ebyen se ouvè yo ouvè pòt yo, yo voye jounalis la nan raje. Jan n ap gade la, sa se ti videyo jounalis la, ebyen lè misye sot tonbe, moun yo ap temwanye ke yo tande yon moun k ap rele tankou kabrit pou tèlman nèg la frape fò. Ebyen yo voye misye tonbe atè, je l bande, e men l mare, ebyen se lapolis ki te vin pran misye pote l sekou fas avèk sa ki te pase a. Mezanmi, peyi a santi di e non sèlman sa tou, jwèt la make san. Priye! E non sèlman sa tou, veye e byen manche sa w dwe manche, si w gen pye bèf, pye kabrit ou, deja mete yo klin on kote, puiske pa kite pèsòn vin bon sou ou, paske jan sa ap pase nan moman la, se tout koukouy klere pou degrenn je w, paske sitiyasyon peyi a vrèman pa bon. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, apre e motosiklèt mete ansanm avèk moun yo kouri soti depi kafou, tande byen wi, depi kafou yo ap kouri dèyè machin nan wi, yo al ateri jis Pèleren, sa vle di yo nan Petyonvil deja wi. Èske w konprann kijan bagay la ye la? Donk nan moman la, zòn Pèleren vrèman cho, moun ap reyini yo ap di ba nou kidnapè a, e jiskaprezan nan moman ke m ap pale ansanm avè ou la, se ke moun sa toujou andedan machin nan. Toujou rete konekte ansanm avèk nou, puiske nou menm n ap pran tout enfòmasyon yo san fòs kote pou nou pote yo pou ou. Ebyen, yo kenbe youn toujou wi, de tout fason, popilasyon an rete mobilize, puiske grenn sa, fòk nou trase yon egzanp e nou di bravo avèk moun Kafou ki pat bese lè bra, malgre te gen tire sou tout wout la, yo t ap file, yo lage, yo lage, chofè moto yo rete fèm, yo kontinye kouri pou jiskaske yo sèke machin nan. E bravo ak lapolis tou ki pat bese lè bra, puiske nou konnen chak ka kidnapin sa yo fèt, lapolis pa rive mete men sou moun nan, ebyen yo di w lapolis se pa yon serye y ap regle, pran responsabilite w. Ebyen jounen jodi a, nou nan kafou verite a, ke sa k ap pase a, ke l pase, paske popilasyon an soufri twòp. Medam, matmwazèl e mesye, kounya la, sa se moman pou n tonbe nan dosye Tomazo a. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, kòm nou konnen nan jou pase yo la, moun Tomazo te kanpe rèd kou ke makak aprè ke Ti Max ki se youn nan gran gran bandi nan baz 400 Mawozo, kòm nou konnen lapolis kraze nich li, ebyen sa ki pase, li te ateri nan twou kayiman pou l te vin monte baz pa l. Popilasyon an ki te deside ki di yo p ap tolere bandi vin fè nich nan lokalite a, ebyen medam, matmwazèl e mesye, aprè yo te fin plat kawotchou Ti Max, ebyen zam sa, gwo zam sa ki te nan men l, yon zam otomatik ki te genyen plis pase 25 katouch andedan l, ebyen popilasyon an, yo te di se dcpj yo pral avè l, men w konnen pou transpòte yon zam se pa yon bagay ki fasil, ebyen yo te deside remèt komisarya Tomazo zam sa nan 2 pla men l devan tout moun ke yo remèt zam nan donk lapolis silvouplè pran kontwòl Tomazo e non sèlman sa tou ke lajistis li menm li gon zye fikse sou komin sa puiske nou konnen de no jou bandi pouse tankou djondjon andedan peyi a. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan ebyen medam matmwazèl e mesye jounen jodi a menm prezidan te rann li nan nò peyi a, nan katye Moren, kote l t al inogire yon sant jemoplas. Ebyen, pandan inogirasyon sa, prezidan an pouse kòn e l di jamè, jamè o gran jamè, si yon moun bezwen pouvwa, tann lè manda l fini. Li pa konnen si prezidan k ap vini aprè l la ap gen chans bay nèg yo pou yo fè sa yo vle. Men kote l fin retire peyi a, li menm li p ap dakò nan je l la pandan l vivan pou peyi a ta replonje nan sitiyasyon an konsa. Bagay la pa fasil. E l kontinye pou l di jamè, o gran jamè, menm si l ta ale, nèg li sot koupe kontra kouran avèk lòt pil lòt kontra ki t ap fè konbyen milyon pa an, pa mwa nan peyi a, menm ke l fin ale kontra sa yo p ap ka refèt ankò puiske li menm l ap kale je l, sa fè m santi aprè prezidan fin ale se li menm k ap opozisyon an. Èske nou konprann? Donk, medam, matmwazèl e mesye, kòm komisyon pa chay, ann tande deklarasyon prezidan Jovenel Moïse te fè jounen jodi a menm nan inogirasyon sant Jemoplas nan nò peyi a. Nou di non e nou di l a ki ve l antann. E on nèg ki pa vle tande non an, on fanm ki pa vle tande non an, w ap kanpe on kote, w ap tann fin fè manda, lè pwochen prezidan an vini, si li vle vin fè konplo ak ou pou nou gaspiye peyi a, jan nou sot gaspiye l pandan 217 lane a, n a gaspiye, kontinye gaspiye l. Men pandan m la a, gaspiyaj la fini. Se pou sa jodi a, sant Jèmoplas sa a nou ladann nan la a, se senkyèm sant ki konstwi. E nan 5 sant ki konstwi yo, m pwofite pou m remèsye Taywann pou finansman yonn nan sant sa yo. Gen 4 sant se lajan w, lajan w ki finanse yo. Sa vle di, chak sant sa yo koute 2 milyon 500 mil dola. Sa vle di se lajan taks ou ak enpo w, lajan w, se yo ki finanse yo. Menm jan se lajan w k ap finanse baraj Maryon, menm jan se lajan w k ap finanse baraj Latanri, menm jan se kòb ou k ap finanse yon bon pati nan peyi a n ap elektrifye. Ankò nou remèsye Taywann pou prè 150 milyon dola, dizon 157 milyon jodi a, ke yo prete nou. E m vle tout moun konn sa, m tande anpil pawòl kòmanse ap pale, 157 milyon sa a, poukisa vin gen 7 milyon anplis, paske pèp la fè w konnen. Se te 150 nou te prete, men lè n fin prete l, lè n t ap pati, nou ta pral Taywann, an 2018, nou t al avèk temwen. Nou te vwayaje avèk prezidan avèk vis prezidan Asanble Nasyonal la pou t al temwaye ke kòb la nou t ap prete l pou n met kouran nan peyi a. Malerezman, kòb sa a fè 2 zan nan palman an, li pa janm vote. E se apre 2 zan sa a, apre 2 zan sa a, m vle pale de ane 2020 an. Men sa m ka di nou jodi a, sistèm sa a ke on ti gwoup ke m nonmen yo pa janm bliye sa. Toujou sonje l nan tèt nou, ce sont des oligarques corrompus, de moun ki piye peyi a, De moun ki kanpe, ki fè konprann se yo k moun, e nou menm nou pa moun. Epi jodi a, yo konprann a chak moman kon prezidan monte, lè manda w ap fini, ou gon negosyasyon pou fè. Paske kontra ap dekoupe yo. Kontra ap dekoupe yo. Gen ti pwoblèm teknik. M tou di sa. M pare pou m negosye ak tout moun. M pare pou m pale ak tout moun. Men m pa pare e m di sa. Kontra koupe yo, yo koupe nèt. M vle w moun konn sa. Jamè, jamè nan negosyasyon pap ka gen kontra sa yo koupe ankò. Jamè! On nèg ki konprann k ap vann gaz an Ayiti, ou pap ka kanpe nan 13 mwa pou fè 300 milyon dola sou do pèp la ankò. Jamè! Jamè! On nèg pap ka kanpe pou pran lajan leta pou ap vann moun blakawout pou li. Jamè! Jamè ou pap ka kanpe pou lajan APN ki sipoze konstwi pò nan tout peyi a pou l vin nan pòch ou ankò. Jamè! Demen, se gen dwa se ou menm ki vini. Men m ap tou di w sa. Pandan m di l la, ou pap janm kapab. Sa yo k koupe la a, pou konprann pou retounen yo ankò. Menm jan santral elektrik ke leta ayisyen te fè kontra ak Venezuela. Lè m gade an 2018, antre 2008 e 2018, gen 107 milyon dola k depanse pou antretyen ak reparasyon santral yo. Men santral Gonayiv la, pyès yo rive pou repare l, li rive sou 72 mil è, ankenn sèvis pa janm fèt ladan l. Sa vle di kontra sa yo, yo p ap ka retounen ankò. Yo koupe, yo koupe nèt. Lè yo anpeche w viv ak zam, ou konn ki bò y ap mennen w. Zam nan ap mennen w tou dwat nan simityè, pa gen lòt kote zam mennen w ankò. Se la l ap mennen w. Sa vle di, on nèg ki konprann ke sa ak zam w ap fè moun pè, lapolis jwe wòl ou. Jwe wòl ou pou ke zam sa a, se yon sèl kote l la pou l mennen w. Paske zam, depi l nan men moun ki ilegal, se dega l fè. Lè l nan men moun ki legal, li la pou pwoteje w. Men lè l nan men moun ki ilegal, li la pou tiye moun. Nou menm nou di l, moman an rive pou ke sa yo, yo korije. Chak moun pran chaj yo. Leta jodi a, wòl li, se mete sekirite paske pèp la se sa l mande. Si pèp la mande sekirite, wòl nou se ba l sekirite. E m di li, tout mwayen posib ke lapolis la mande, premye minis lan k ap tande m la a, ba li, ba li sekirite. Tout sa ke nou bezwen, ba li l. Mwen renmen nou. Lapli a, l ap rive. Men m ap di nou, m ap sot la, m pral limonad anba lapli a, paske gen 2 ponp solè ke Taiwan finanse pou nou. Nou pral anba lapli a, nou pral inogire yo, paske fò nou bay pèp la dlo, dlo pou l wouze jaden, dlo pou l bwè, dlo pou l fè endistri. Mèsi anpil. Yes, se konsa prezidan an voye mesaj sa ale kòm nou konnen komisyon pa chay, pa bò isit se nouvèl la nou bay. Antouka, medam, matmwazèl e mesye, nou espere ke w ap rete Kanpe e rete tande pou konnen kisa k ap pase tout bon vre. Ebyen medam, matmwazèl e mesye nan moman ke m ap pale avè w la, anpil moun kontinye mobilize e yo aktyèlman nan Tomasen, tout moun, pil moun reyini pou yo mande Eric Jean Baptiste sa k ap pase la, poukisa se pitit ou nou kenbe nan kidnapin jounen jodi a. Peyi a cho, jwèt la cho, yon kote yo ap rele aba prezidan Jovenel Moïse, yon kote yo ap di prezidan fòk w ale, yon kote popilasyon li menm l ap kouri dèyè bandi k ap fè kidnapin, yon lòt kote bouda Eric Jean Baptiste, medam, matmwazèl e mesye, nan recho. Pèsòn poko konnen kisa k pral pase puiske jiskaprezan e popilasyon an di fòk yo rache kidnapè sa yo. De tout fason, rete konekte ansanm avèk nou nenpòt enfòmasyon ki tonbe n ap pote l ba ou nan bon ti mamit e pa bliye pa bò isit n ap ba w zen an jan sa te ye e jan l pase a san retire, san mete paske pa bò isit se lestomak glise nou ye depi. bagay la tonbe, n ap pote l ba ou. Bonjou, bonswa tout moun, mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl k ap kapab pwoteje w e ba w lavi. Non pa m se Fouco, bonjou, bonswa tout moun, orevwa, n ap kwaze nan yon lòt videyo.